Li pa fasil nan kominote sa, espesyalman pou sinema ayisyen, paske se yon bagay tout moun ki te mouri. So, lè nou wè yon jèn ki pran responsabilite l pou l resisite sinema ayisyen nan, so mwen m mete chapo ba devan Fedna, paske se yon moun ki fèk vini, kòm nou tout kapab remake, e ki gentan fè tout bèl bagay sa yo, ki gentan mete tout moun sa yo deyò deja. So, m swete ke sa se jis kòmansman e ke Fedna pral fè plis bèl travay toujou. Li pral fè plis bèl film kote ke nou menm nou ka fè l konfyans pou tout moun sòti pou yo vin gade film nan. Ankò yon fwa, m ap mande tout moun la, silvouplè, met men nou ansanm pou n bat yon gwo bravo pou Fednaelle François. Paske se a respekte, li pran anpil kapasite, anpil devouman pou fè yon aktivite konsa kote ke moun fè w konfyans pou yo deplase, pou yo vin enjoy film nan. E m swete nou chak ki la tou, nou pral enjoy film nan.